gen nan men kòm sa. Sa yo. Epi tou nèg sa yo lan kabrit, at lajan kabrit, lajan bèf, pou gòt e kantite kalib zam mwen lan men nèg sa yo. Men ni, men ni, e a sa yo ye. Men ni, men ni, sa yo lan operasyon m t ale lan bwa m sezi sa yo. Men ni, li te kite sa lan men nou, nou fè sa yo, nou mete l sou li ba yo. Konbyen mete chajè? E sa, e li, e li gwoup mwen nan te kenbe la. Mèt lage chajè atè a. Depoze chajè. Bon, bon, Men yo gen katouch yo. Yo gen katouch yo la. Mwen tire mèt lan. Mwen valiz pa m nan. Ok. Ok. Sa se. Kounye an la, e moun k ap resevwa kounye a, l ap pase pou resevwa. Yon sèl bagay, sa vle di nou konnen. Retire kamera sou li la. Retire kamera sou li. Non, nou pa bezwen la. Retire kamera. Nou konnen, nou te gen sa yo. Nou remèt chilè yo. Nou remèt chilè yo. Sa vle di otorite a menm konnen li menm, li konn sa pou l fè. Li pral remèt yo kote pou l remèt yo. Nou menm, nou pa responsab ankò. E sa yo ki te ba nou pou tout vye non ki te genyen. Men se chilè men, m remèt ou a fè devwa w kòm lajistis. Mwen resevwa materyèl sa yo nan Dezòmo. Mesye sa yo gen anpil dout ki plane sou do yo. Gen anpil pawòl ki di se yo menm ki bandi k ap fouye moun sou wout lan. Jodi an, yo te di yo vle fè lapè lan kad batay k ap mennen sou depatman an. Batay lapolis ap fè an, batay lajistis, batay delegasyon ap fè an. Ebyen, nou vin la, nou resevwa li lan non popilasyon Grandans lan pou nou di, jodi an, nou fini avèk kesyon bandi, nou fini avèk kesyon moun ap pase sou wout, y ap bloke yo a. Fòk Grandans viv, fòk pitit Grandans viv. Mwen di nou mèsi, mwen di tout moun entènasyonal ki moun Dammari, fèt nativite pral rive, nou envite nou vin nan fèt, tout kote safe. Mèsi bokou. Se konfrè a ki la pou kont li, li rele m desann vin jwenn li, li an difikilte. Fason l an difikilte, li te anfas nèg Danyèl. Pandan lè nèg Danyèl an difikilte, nou fre men nan pat la, nou touye nèg yo. Pandan se ke nou touye nèg yo, nou anfas nèg Danyèl, nou te, nou vin pa anfas nèg Danyèl ankò. Nou chwazi renmèt zam ki lan men nou an pa Leta pou nou viv alèz lakay nou. Se ke nou pa konnen nan fat popilasyon, nou pa nan fat popilasyon lakay nou, pèp la, e sou kont nou yo te ye, e sou kont nou yo te viv, e nou te veye yo, nou te sekirite yo. Jiska nouvo lòd la, e nou menm ki jere zòn nan la. A tout swen nou pa an gen anyen lan men la, zòn nan toujou sou kontwòl nou l ap ye, paske si gon bagay k ap pase lan zòn nan, e nou menm yo pral rete kòm yon lidè zòn nan. Kòm yon lidèchik lan zòn nan tou, si gon bagay k ap pase, se nou menm ki pou bay kijan zòn nan ap dewoule, epi tou pou tout bagay planifye byen, pou zòn nan rete lapè, pou tout jèn nan zòn nan mache byen, pou ankenn dezòd pa fèt, pou okenn anyen moun pa pèdi sou lari a, pou Dezòmo rete safe, jan l te konn viv lontan, pou tout moun jere afè yo nòmalman sou lari a, epi tout moun viv alèz epi tou an pè. Kòman w santi w lè lòt bandi sa yo ap mouri nan zòn Boudon? Bon, nou te konn al kwape yo tou. Nou te konn al Boudon, nou touye plizyè nèg Boudon tou. Nou kite Dezòmo la, n al frape yo dèyè a tou, paske yo te anfas nou. Nou te touye 7 anlè lan wòch la, Dezòmo la. Nou touye plizyè Boudon. Nou te an konpayi avèk kèk zanmi n ankò, nou fè misyon, nou touye nèg yo. Ou di nou ou t ap viv Pòtoprens, se konfrè Kenkenn ki rele w ki vin. Depi ki lè w isi nan Bon, m vin Dezòmo la de 2020. Ok, kòm detanzantan nou konn toujou ap tire avèk lòt moun ki anfas nou. Kounye a, lè katouch yo fini, kote nou jwenn katouch? Non, nou pa konn ap tire avèk moun nan zòn nan la. Zòn nan pa konn gen tire. Nou pa di. Nou konn al, lè n al nan misyon, yo ba nou, yo voye tankòm gen moun ki kontan sa n ap fè a, yo ba nou ti minisyon, yo voye ba nou pou n al kwape nèg yo. Men si se pou di w nou konn ap voye achte zam Pòtoprens, voye achte bal Pòtoprens, nou pa gen bagay sa. Si n te bezwen gen nèg Pòtoprens la, nou te gen anpil nèg. Nou pa bezwen sa, e lakay nou n ap viv, e sa k fè nou chwazi pran wout dwa pou nou viv alèz, pou tout bagay fini nan zòn nan, pou tout moun ap mache alèz, san kè sote, san kè kase, pou fèt mwen an pase byen nan zòn mwen an tou, epi pou tout pèp zòn mwen an rete san kè sote jiska nouvo lòd lapolis pran swen zòn nan. Kounye a yo konnen n te gen zam lan men, nou pa gen zam lan men ankò, se pou Leta pran reskonsab zòn nan. Si gon bagay ki pase nan zòn nan pou n rele yo epi tou pou yo toujou ede n nan batay la. Kit nou pa gen zam, kit nou gen zam lan men, n ap toujou itil zòn nan. Paske timoun zòn nan ye, nou pa pral viv lòt kote. Pou listwa, pou laverite, èske tout moun ka pase Dezòmo nenpòt lè ke yo vle? Bon, pandan m ap di w sa, depi moman mwa, depi soti mwad me rive mwad dawou a la, moun moto pase tout 3 zè 4 è di maten sou lari a. Pa gon moun ki pè dire peng. Gen moun ki gen anpil enkyetid ki ta anvi ale nan fèt Dam Mari. Bon, si yon moun pa al nan fèt Dam Mari a pa pou byat kenkenn ankò, paske pa gen moun ki ka pran ankenn erè sou nou toujou. Paske nou menm leve de bra n anlè epi nou menm sa k te nan men nou an nou depoze l, pa gen enkyetid de nou menm. Si yon moun pa al Dam Mari pa pou byat kenkenn ankò. Paske sa k te nan men nou an nou remèt li bay Leta.